Jenès la, m ap toujou ba nou konsèy trè enpòtan. Wè nan vi an, dèfwa fò bay bouda w de tap. Menm lè lavi an, oubyen peyi an pa ofri nou anyen. Kòmsi gen de bagay ke ou ka aprann avèk fèb mwayen pa w pou ka itil tèt ou nan menm moman w ap aprann li an. Pran w leve ou chita chak jou, w ap bwè gwòg. Yeah, ou ka bwè gwòg lè wikenn, ou ka bwè gwòg but fò chèche yon bagay pou fè. Al aprann monte vit kay. Paske gen konstriksyon chak jou. Yon moun ka ba w yon djòb pou monte yon vit kay pou li. Al aprann ranje inverter. Al aprann enstale pano solè. Se de bagay kòmsi nan moman k ap itil nou. Tout moun ap fonksyone, ap travay avè yo, itilize yo lakay yo. Fè sa, al aprann kenbe yon kamera, aprann fè foto, fè videyo. E si w vle.